Bonsoir madame la foule, bonsoir monsieur le public. Videyo jodi an, se jis pou m remèsye chak grenn moun, chak grenn fanatik ki te sipòte travay ke mwen t ap fè a, ki fè jounen jodi a mwen kapab plis ke 1000 abòne. N ap di w ke travay la li fèk kòmanse, nou fèk pral travay pi plis. Jis pou n kapab fè kè w pi kontan nan videyo ke n ap prepare yo. E n ap pwofite okazyon sa pou n prezante w yon bèl mizik ke nou pral jwenn sou chanèl la ki se Serviteur Modèle, ki se yon trè bèl mizik ke m kwè w ap kontan pou viv li. E sesi, lè w jwenn li, pataje l epi pou fè plis moun wè l kòman ke yo dwe yon modèl. E m pral fè w tande l toutalè. E m ap pwofite di w, si w wè ke nou pran yon ti poz sou kou mizik lan, yes, se paske n ap prepare yon lòt fòma pou ou, yon fason pou kapab plis adapte w, paske nou pral pran lòt dimansyon nan kou mizik lan, nou mèt poze, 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 nou pral jwenn bagay. E nou pral chanje fason ke n ap travay yo, e m kwè ke l ap pi klè, nou pral mwens pale, paske nou kwè ke nou gentan fè pi fò pati yo. Entonces, n ap kontinye pran ti pasyans jis pou n kapab tann rès lòt pati kou mizik yo. Ebyen, ann viv ansanm avè m yon ti bout nan mizik ke nou pral jwenn nan semèn k ap vin la, ki se Serviteur Modèle. Mèsi a chak grenn fanatik. Avan tou, nou konnen ke travay yo, yo anpil. Alò, se nou menm ki sponsò m, se nou menm ki pou ede m grandi chanèl la pi plis. E fò m di nou, lòt semèn n ap jwenn nouvo aktivite sou li. Se pa sèlman mizik ke nou pral jwenn sou chanèl la. Gen lòt aktivite ke mwen tou anonse nou ke nou pral jwenn sou chanèl sa a, ki se Prince Dany Officiel. Toujou pataje tout sa ke nou wè ke mwen bay yo, se sa ki pèmèt ke nou ankouraje. Ok? Se lè ke w fè sa, m santi ke m kontan, se kòmsi w te fè yon ti bizou pou mwen, se kòmsi w te ban m yon kalen. Ebyen, ann swiv, mwen renmen nou anpil. Pastè legliz yo, dam misyonè, dyak legliz la, evanjelis yo.